Bon, lè Jezi te la, li pa t ka retire povrete, epi Malori pral retire povrete. Tande wi peyi a, a nou sou avè m. Bay yon ti manje, moun ap rele anmwe, e paske kote ou fè l, kounye a tout moun ap pran entènèt la, fè m la leson, fè m la moral. Nou menm kisa nou fè? Ki moun nou bay manje? Ki moun nou ede peye kay? Ki moun nou peye lekòl pou timoun yo? Jan n ap di nan kòmansman videyo a mes amours, pastè Malory Laurent deside pou l kapab reponn sè Manassé. Ebyen nou sonje ke nan semèn ki te pase yo, pastè Malory Laurent te fè yon deklarasyon sou sa ki gen pou wè ansanm avèk moun ki te benefisye de estati tps nan peyi Etazini, malerezman sou gouvènman sa pèdi estati sa, anpil nan yo p ap travay. Ebyen, Pastè Malory Laurent ta pral fè yon anons nan legliz Salvation ke l ap dirije kote l di, anpil moun ki te sou tps pèdi estati sa e yo p ap travay, malerezman legliz Salvation p ap kapab peye kay pou yo men y ap ba yo asistans nan manje. Li di l p ap kite grangou touye yo, legliz Salvation ap fè tout sa l kapab pou l bay moun sa yo manje. Ebyen, aprè ke pastè Malory Laurent te fin fè deklarasyon sa, anpil moun t ap pale sou rezo sosyal yo paske yo di pastè Malory Laurent ta sipoze peye kay pou moun yo tou, se pa sèlman manje. Ebyen pastè Malory Laurent di li fè sa l kapab, li pa ka fòse fè sa l pa ka fè. Ebyen nou genyen sè Manassé ki te voye yon mesaj pou pastè Malory Laurent kote l ta pral di pastè Malory se pa sèl moun ki nan asanble Salvation pou ede, gen moun tou ki sou rezo sosyal yo ki ap swiv ou, donk moun sa yo, yo se fidèl Salvation tou, donk li sipoze ede tout moun. Ebyen l ta pral avanse pou l di Pastè Carlos, Pastè Gregory Toussaint, PLM, moun sa yo sipoze ede tout moun tps ki nan bezwen. Ebyen, jan m di nou an, Pastè Malory Laurent deside voye yon repons pou sè Manassé. Mwen salye nou chak ki ap gade videyo sa, pa bliye w sou Nisou SD, si w potko abòne tanpri fè sa kounya, pataje videyo sa ansanm avèk yon lòt fanmi w, ansanm avèk yon lòt zanmi w, epi vini nan espas kòmantè la pou kapab di kisa ke ou panse. Jan m di nou an mes amours, nou pral tande pastè Malory Laurent ki te reponn sè Manassé aprè l te fin pale sou sa ki gen pou wè ansanm avèk tps li te di l ap bay moun yo èd manje, ebyen sè Manassé ta pral di se pa sèl moun ki nan Salvation sèlman pou l bay, men se tout moun ki ap swiv pastè Malory Laurent te mèt se online ki gen pwoblèm oubyen pou m pa di tout moun ki nan kominote nan zòn kote ke pastè Malory ye a, li sipoze ede depi moun sa a pèdi estati tps li, li p ap travay, donk pastè Malory sipoze ede tout moun, pa sèlman moun ki nan legliz la. Ann tande mes amours e aprè wa vini nan espas kòmantè la pou kapab di kisa ke ou panse, bay videyo sa yon like si w potko fè sa, abòne avèk chanèl Nisou SD a epi pataje videyo sa avèk yon lòt fanmi w, avèk yon lòt zanmi w. Ann tande pastè Malory Laurent pou tout detay. E m di w maten pou m fini, pa konstwi idantite w sou opinyon moun. Pa konstwi idantite w sou opinyon moun. E sa k fè w wè gen de timoun ki gen yon low self esteem, you know why? Paran l pa t janm leve l. Opinyon paran l, ti vakabon, ti vòlò, ti chat. Sitou menm si l pa ak papa l, si l sanble ak papa. Ras papa w. Depi l gade l, li wè se papa. Li rayi l. Ake, lè sa ou vin kreye timoun nan yon sitiyasyon, li pa trust tèt li ankò. Se nan lavi a, gen bagay pou w fè l, fò w gen konfidans nan pwòp tèt pa w. Ou pa wè sa Pòl di, je puis tout, kisa, hein, par celui. Di avè m, ak Jezi m kapab. Leve men dwat ou anlè, di ak Jezi m kapab. Pa konstwi idantite w sou sa moun di de ou. Amèn. Sitou pèp ayisyen. Pèp ayisyen p ap janm di bon bagay sou moun serye. Sou menm pèp k ap voye w anlè a, demen l p ap atrap ou. Donk, si se pou pèp ayisyen, tout moun se vòlò, tout moun se lougawou, tout moun se vye bagay, tout moun se salte. Se yon nasyon mechan. E pa sèlman ayisyen non, nasyon afrikèn nan. An jeneral, se lòm menm ki konsa. Lòm pa renmen pwogrè. Lòm pa renmen moun avanse. Men m vin di w maten an, ou gen idantite. Jezi ba w idantite w deja. Nous sommes une race élue, un sacerdoce. royale, une nation sainte. Sa w ye a, ke yo pa dakò, ou sa deja, ou sa deja, ou sa deja, ou sa deja. Pa konstwi idantite w sou sa moun di w. Se pa sa moun di w la, e pa sa w ye vre. E paske l rayi w k fè l di w sa. E paske l pa vle wè w k fè l di sa. E paske l anbisye k fè l di w sa. Se paske l wè se li ki nan pozisyon l k fè l di w sa. Se yon fason pou l fè w look bad. E m ap di w maten an, le chien aboie, la caravane passe. Kontinye mache, tande, kontinye mache. Y ap pale travay, y ap pale adore, y ap pale leve men. Paske pèp ayisyen, kèlkeswa sa w fè, gon moun k ap jwenn yon bagay kanmenm. Ayisyen se sèl nasyon, si w ba l sèl la, l ap di w sèl la manke sale. Ou ba l sik la, l ap di w sik sa pa dous. L ap sèvi ak chabon an, piske se ou k ba li l, chabon sa a manke nwa. M al nan match Ayiti a, m al sipòte peyi mwen. Pou mwen, m pa t kwè, m pa kwè m te fè anyen ki mal. M al sipòte peyi m k ap jwe. Epi yon ènmi lakwa rele pou fè moral. On valè timoun k ap soufri Ayiti. Ou wè ou pa t pran kòb tikè sa ou voye ba w timoun. Se kòmsi tout moun ka al nan lwazi, mwen m tèlman gen pou m ede timoun, m pa ka gen lwazi. E m pa konn si moun sa konnen tou konbyen timoun k ap manje chak jou. Kon nou voye nou bay 1500 timoun manje chak jou Ayiti, nou voye manje chak 3 mwa. Bay. Se kòmsi mwen m pa gen lwazi. Bon, Jezi pa t ka bay tout moun manje. Jezi kanpe, l di mesye yo, vous aurez toujours les pauvres avec vous. Bon, lè Jezi te la, l pa t ka retire povrete, epi Malori pral retire povrete. M ap bay yon ti manje, moun ap pran nan mwen, e paske kote ou fè l, kounye a tout moun ap pran entènèt la, fè m la leson, fè m la moral. Nou menm kisa nou fè? Ki moun nou bay manje? Ki moun nou ede peye kay? Ki moun nou peye lekòl pou timoun yo? Ki moun nou peye machin pou yo? Tout sa w fè, Ayisyen gen yon bagay pou yo ba w leson moral. Ebyen chak moun dirije jan w konnen. Sa m fè a l pa bon, ou menm fè l fason pa w. Se sèl Ayisyen k ap ba moun lòd lakay ou, men sa pou fè. Nou chak granmoun lakay nou. Si sa m fè a tout legliz te fè l, pa t ap gen grangou legliz. Se kòmsi legliz tande byen wi. Tout sa w fè, Ayisyen gen yon fason pou l dezapwouve l. Menm lè l se byen. Lè yo rayi w la, lè yo rayi w a. Ou nwa, yo di w koulè grès machin. Ou grimèl, yo di w douko. Ou wo, yo rele w gòldebèk. Ou kout, yo rele w dirasi. Ayisyen pa gen anyen l fè. Pa, legliz tande byen legliz la, pa defini idantite w sou sa moun di tande. Konn kisa w vo. Manyen lestomak ou di sa mwen. Di m konn kisa m vo. Konn kisa w ka fè. Konn kisa w ye. Konn kot Bondye soti avè w. Se pa sa moun nan di an ki mwen menm an. Se moun k ap pale a l pa konnen w vrèman. Se kreye l ap kreye w. Ayisyen se AI. Ayisyen se AI. Yo fabrike sa k pa egziste. Yo envante istwa, yo envante koze, yo envante lòbèy, yo rayi moun, yo mechan, yo gen rankin, yo gen hèn, gen moun ki tiye tèt yo, se paske yo tèlman detwi l, yo tèlman di l vye bagay, li panse l pa ka fè l. Min di w, alelouya, maten an, ou kapab. Leve men w di ou kapab. Ou kapab. Kenbe idantite w. Kenbe valè w. Kenbe respè w. Kenbe gras Bondye fè w la. Kote w ap rive a, w ap rive kanmenm. Pitit ou ap rive. Mwen pwofetize, alelouya, menm lè yo ba yo madichon, pitit ou ap rive, y ap reyisi, Y ap sot nan dwòg, sot nan dwòg. Y ap gen gwo metye, y ap gen diplòm. Pitit ou p ap pase mal. J'ai été jeune, j'ai vieilli. Je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye ede w maten an. Pa konstwi idantite w sou opinyon moun. Te m ba w ti konsèy sa a. Tande legliz. Pran konsèy sa a, l ap bon pou ou. Ou wè lè yo vin di w men sa entèl di sou ou, oubyen lè w konnen sa entèl di sou ou, m ap ba w ti konsèy. Ou wè entèl sa k ap pale w mal la, li pa gen vyouz. Li pa gen vwa. Moun pa konnen l, moun pa wè l. Pyèj ou pran ladan l, w ap mache di men sa entèl di sou mwen. Lè w mache di men sa entèl di sou mwen an, ou fè pwomosyon pou tenten l di de ou a san w pa rann kont. Lè w aprann yon bagay negatif di sou ou, antere l. Pa fè l sikile. Pa sikile bagay negatif moun di de pitit ou, de ou menm. Gen de fwa se nou, ènmi an sèvi ak pwòp nou menm pou n avili pwòp tèt pa nou. Pa sikile vye bagay moun di sou ou. Paske aprann sa, moun ki rayi w p ap janm di bon bagay. Moun ki jalou de ou p ap janm di bon bagay. Moun ki gen anbisyon de ou p ap janm di bon bagay. Moun ki anvye w p ap janm di bon bagay. Moun ki pa ka stand ou, pa ka gade w. Epi legliz pa vle wè w la. E pa anyen w fè non. Bon gen menm ki rayi w. Se yon lòt ki fè l rayi w wi. Ou pa menm konnen l non. M ta di w legliz lan. Pa kite pèsòn moun detèmine valè w. M ap redi l ankò. Pa kite pèsòn moun detèmine valè w. Ke Bondye beni w maten an. Valè m genyen an se Bondye ki ban mwen l. Se pa moun ki pou detèmine valè m. Ke Bondye beni w. E sa k fè legliz la, san ke pou pa ògeye, ògeye, men m vle w konprann sa. Gon bagay Bondye mete anndan w, li ba w valè. E valè w genyen an, se pa sa w konnen, se pa sa w fè, men se sa Bondye mete anndan w lan ki ba w valè a. Èske gen moun avèk mwen la? E de se fèt, m vle chak moun konnen la maten an, ou gen valè. La parole de Dieu dit, tu as du prix, elle a du prix aux yeux de l'Éternel. La mort de ceux qui l'aiment. Ok, nou chak ki la, nou gen pri nan zye Bondye. N ap viv nan yon sosyete medyòk. N ap viv nan yon sosyete ki pi fò pou l devalorize moun. Èske gen moun avèk mwen la? N ap viv nan yon sosyete ki pi fò pou l denigre moun, diskredite moun. E gen de fwa, gen de moun ki pran nan pyèj sa a, ou kite sa moun di sou ou afekte w epi l dawonn ou. Si gen moun konsa maten an, m vin di w, resezi w maten an, se pa lòm ki pou detèmine valè w, men se Bondye ki ba w valè. Amèn. Moun ki pa renmen w p ap leve w. Moun ki pa renmen w p ap egzalte w. Moun ki pa renmen w, menm lè l wè verite a lakay ou, li p ap deklare l. Men sa w ye a, ou sa deja. Ou pran nan trik sa a, sa moun ap di de ou menm, kalifikasyon moun ap ba w, epi w look bad. Se pou konn tèt ou. M vle maten chak moun konn tèt ou. Ou konn tèt ou, ou konn sa w vo. Ou konn sa w vo paske ou konn sa w posede, ou konn sa w genyen, ou konn sa k anndan w lan. E m ba w egzanp. Yon moun gen dwa al nan yon djòb la, lè l rive pou djòb la, yo di y ap ba l 50 000 dola la. Pou li menm, li wè se le syèl ki tonbe anfas. Epi gen yon lòt moun k al postile pou djòb la, lè yo ofri l 50 000 dola, li wè se yon disrespect pou sa l konnen. Moun nan kite m preche. Pou sa l konnen. Pou preparasyon l genyen. Li konn sa l vo. Ok, e nan mond sekilye a legliz la, lè w konn sa w vo, se ou k fè pri kouraj ou. Se pa sa? Lè w konn sa k nan men w, ki zouti k nan men w. Lè w a legliz la, pa konprann ke Ènmi lakwa pi konnen w ke tèt ou. E se lan trik sa w pran, lè mechan ap pale ou look bad, se kòmsi sa yo di a se vre, se kòmsi ou vin ba yo rezon genlè ke yo pi konnen w pase w. E gen de moun k ap pale de ou, se sèl Bondye k pou desann pou demanti l, pou lave w. Sitou si se moun ki pwòch ou, si se moun ki lan sen w, tout sa l di avè w sanble. Men m vin di w maten an, sa moun di sou ou pa devalorize w. Se sa w fè a k devalorize w. Kenbe karaktè w, kenbe diyite w, kenbe respè w, kenbe pidè w. Bondye leve w deja. Oh, alelouya, glwa. M ta renmen w gade yon moun di Bondye leve l deja. M p ap desann non. M ta renmen w kenbe moun nan maten an. Kenbe moun nan. Malori pa desann, mwen p ap desann non. M ta renmen w kenbe moun nan. Di l Bondye leve w deja. Kenbe l, di l sa, di l sa. Bondye leve w deja. Pa bezwen tann lòm leve w. Bondye leve w deja. Bondye pase avè w deja. Jan Bondye mete w la, se mirak ki fè w la jan w ye la. Bondye leve w deja. E sa k fè y ap eseye blas ou a? E sa k fè y ap eseye fè w look bad la? Se jalouzi yo genyen paske Bondye leve w deja. Kot sa w pa konprann la? Se plan dyab la. Ou wè machin ki pa stat, ou wè chen jape l. Ah, m pa gen moun la, hein. Kite w vye machin nan garaj. Nan garaj la gen 50 an nan garaj la. Kisa w wè, hein? Chen rantre anndan l. Chen poupou anba l. Chen dòmi anba l. Paske machin nan pa vo anyen. Men lè mekanisyen an ranje machin nan, ah, yo kòmanse ap fè tchèkòp, alelouya, yo teste machin nan, men lè machin nan ap derape, tout chen ki te konn fè nich nan machin nan, yo leve pou yo jape la. Chen pa jape machin ki pa start. Si w wè yo leve nan kò w, se paske w an mouvman, se paske w ap mache, se paske, alelouya, ou pa stab, se paske ou gon kote w prale. Pa kite moun detèmine valè w. M ap redi l ankò, m ap pale maten la. Pa kite sa moun di sou ou fè w al pann tèt ou. Dayè se bi a sa, se wòl yo sa, di bagay sal, denigre w, devalorize w. Moun ki rayi w pa janm fè w konpliman, menm lè w ap fè pwogrè. David di yo konsa, mesye, fils de l'homme, jusqu'à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Alléluia, glwa. M vin di w maten an, yo kapab meprize w, yo kapab mal entèprete entansyon w, yo kapab menm chache pou dekouraje w, men m vin di w maten an, sa moun di de ou menm pa chanje sa Bondye panse de ou. Ah, kiyès la ka ede m aklame Seyè a la? Sa moun di de ou menm pa chanje sa Bondye di de ou menm. Sa moun di de ou pa chanje, alelouya, glwa, pa chanje destine w. Sa moun di de ou pa chanje destine w. Si sa moun di de moun te konn chanje destine moun, David pa t ap wa, paske papa l te di l pa ka wa. Papa l te di se nan jaden l ap gade bèt. Si sa moun te konn di de moun te konn chanje destine moun, Jozèf pa t ap premye minis, paske yo te akize l de moun k ap rape moun. Mwen vin di w maten an, kote Bondye pral avè w la, prepare w, w ap rantre la. Prepare w, w ap chita la. Yo p ap ka bare w, yo p ap ka bloke w. Dekrè a pran deja. Dekrè a. Dekrè a pran deja. Kòman w konprann? Yon nèg lan prizon, yo di l vyole madanm chèf. E pa vre? Li vyole madanm chèf. Epi nan yon gwo reyinyon. Nan yon gwo reyinyon. Madan chèf la la. Pi gwo chèf la la. Epi, se mwen gen Bondye, wi. Leve Bondye, gen Bondye. Nonm nan nan prizon, san jijman, e l pa gen avoka, se yon esklav, esklav pa gen dwa. Li kouche madanm chèf, se sa yo di. E gen prèv, gen pyès a konviksyon. Men rad li rete. Rad li rete. Ke Bondye beni w. Gen de prèv ènmi an gen nan men l. Se sèl Bondye ki ka rantre prèv sa a. Bondye beni w. Gen prèv, gen prèv. Gen prèv. Rad la ret nan men l. Epi ou pral konprann ke nonm li akize pou fwod sa a. Epi gen yon gwo reyinyon k ap fèt. Kiyès ki sijè reyinyon an? Se li menm. Yo a di, yo a di, nan sa m ye la, m aprann, nou gon yon nonm ki konn fè sesi, etèl, voye rele l pou mwen. Epi tout minis la, tout otorite la, tout gouvènè la. Epi esklav la te nan prizon an, avèk ye rad prizon an, esklav la chanje rad ankò. Mete yon rad sou li, li rive, li eksplike vizyon an, epi li bay konsèy. Li di, wa chwazi moun pou ede w nan move tan. Moun ki te mete l nan prizon la, wi. Moun ki te mete l nan prizon an te la. Gen bagay k ap fèt, l ap fèt devan moun ki te mete w nan prizon an. Èske nou ka aklame Seyè a, hein? Gen jan Bondye ap leve w, l ap leve w devan moun ki t ap kritike w yo. L ap leve w devan moun ki t ap curse ou. Gen bagay Bondye ap fè, li gen pou l rasanble tout ènmi lakwa yo. Pou yo di, men sa Bondye fè. Yo t ap annuiye Izrayèl, wi. Lè Izrayèl a Babilòn, y ap annuiye l, chante, chante, chante. Izrayèl pa di, comment chanterions-nous les cantiques de l'Éternel sur une terre étrangère? Epi nan Sòm 126, lè lòbèy la pete, epi, konsa, quand l'Éternel ramena, tan pase senp, ramena qui les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Notre bouche était remplie de cris de joie. Alors, se sa m renmen an. Alò kisa, hein? Alors, on dirait parmi les nations que l'Éternel a fait pour eux. Alors on disait, kiyès k ap di sa la, hein? Se lòt nasyon yo, se ènmi yo. Gen ènmi an verite, m bloke lanmò w. Ou pa gen dwa janm mouri. Se pou w wè m k ap rantre nan destine m. Se pou w wè sa w te di a Bondye rantre la. Se pou w wè manti w te bay la pa kenbe. Se pou w wè sa w te planifye a pa reyisi. Epi wa a kanpe, l di devan Potifa, devan lè jenero, devan lè minis. Mwen gade. Lè mwen konprann elevasyon sa a rive nan yon tip, se yon tip de Kris. Pou wa kanpe, Farawon kanpe, jeneral yo la, minis yo la, Potifa bra dwat li la. Li te gen dwa just chwazi Joseph ba nou plas. Men sa l di a dwòl. Sa l di a e kòmsi li souzestime tout lòt moun yo pa rapò a Joseph. Li di Joseph konsa, mwen gade nan tout Lejip. Tande byen. Lè l di l gade nan tout Lejip, li pa wè pèsonn tankou Joseph ki gen lespri Bondye. Lè l di tout Lejip la, tout Lejip bò kote l la. Paske les ministres représentaient le peuple. Les généraux représentaient le peuple. Les gouverneurs, mwen gade, mwen chache devan tout Lejip, m pa wè pèsonn ki ka jwenn pozisyon ka, ki gen lespri Bondye anndan l ke Joseph. Menm kote a, li bay Joseph bag la, li bay Joseph yon lòt rad. M santi Potifa, kè l ap sote, paske la Joseph monte pi gwo chèf pase Potifa. Paske Farawon pral di Joseph konsa, san volonte Joseph, à partir de ce moment même, Lejip pa monte, Lejip pa desann, si Joseph pa bay pèmisyon. Li pral di Joseph, il y a que le trône qui nous sépare. Se sèlman mwen wa ou pa wa, men apre m fè sa w vle. Wi. Malori fini. N ap mache. Legliz, tande byen. M vle w konnen, si Bondye rele w, opozisyon moun pa ka anile apèl ou. Yo t ap opoze kont Jeremi. Men Bondye rele l. Si Bondye chwazi w, moun pa ka anile idantite w. Ke Bondye beni w, Salvation. Alelouya. Si Bondye fè w yon pwomès, sikonstans difisil pa kapab fè disparèt fidelite Bondye. M ap rete ak sa m ap. Mwen di ke si Bondye rele w, lopozisyon dèzòm pa ka kraze apèl ou. Ok, depi Bondye rele w, li souveren. Se pa paske ou sesi, ou sela, ou se lòt bò. Bondye pa rele w paske ou kalifye, paske se Bondye ki kalifye moun li rele yo. Egzanp David, egzanp Jozèf, egzanp Jedeyon, egzanp Moyiz. Youn pa t kalifye. Egzanp Pòl, egzanp Malori, youn pa kalifye. Bondye pa rele moun ki kalifye. Bondye kalifye moun li rele yo. E Bondye kalifye moun li rele. Pa paske ou sesi. Bondye rele w malgre. Bondye rele w an depi. Si Bondye chwazi w, moun rejè moun pa ka anile idantite w. Amèn, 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 amèn. Si Bondye fè w yon pwomès, sikonstans pa ka fè Bondye pa fidèl ankò. Donk mes amours, jan w sot tande l lan se konsa ke pastè Malory Laurent te deside pou li kapab reponn sè Manassé ansanm avèk tout moun ki t ap pale anpil sou rezo sosyal yo aprè l te fin pran desizyon oubyen pou m pa di Salvation te pran desizyon pou yo kapab ede moun tps yo malerezman ki pèdi estati sa e ki p ap travay. Donk pastè Malory ta pral avanse pou l di l p ap kapab peye kay men l ap kapab ede moun sa yo ansanm avèk manje. Ebyen se konsa ke sè Manassé ta pral di se pa sèlman moun ki nan Salvation, se tout moun ki nan zòn pa l yo depi moun nan te gen tps pou li ede. Ebyen pastè Malory Laurent li menm li vin reponn, nou tande tout sa ke li di. Antouka, m te vle pataje sa ansanm avèk nou, m espere nou te renmen videyo a. Pataje l ansanm avèk yon lòt fanmi nou, ansanm avèk yon lòt zanmi nou, epi vini nan espas kòmantè la pou kapab di kisa ke ou panse. Ou te sou Nisou SD, abòne, pataje epi like. M renmen nou anpil, m ale tout moun, n ap wè nan lòt videyo. Nou tande peyi a, nou tande.